Filipyen, se ladan nou ye, pa vre? Nan Filipyen 4, li vèsè 18 a 19. So we're going to read, and it will be projected for you, the English version of Philippians chapter 4, verses 18 through 19. Vèsè 18 la di konsa, m ap li pou ou menm, J'ai tout reçu et je suis dans l'abondance. J'ai été comblé de biens en recevant par Épaphrodite ce qui vient de vous comme un parfum de bonne odeur. Bèl lèt sa nou di, hein? Un sacrifice que Dieu accepte et qui lui est agréable. Men bagay la ap vini, vèsè 19 la. Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Amen. Ann nou priye. Céleste Père en Jésus-Christ à jamais béni. We thank you for the opportunity to come before your throne of grace. And I ask, O Lord, for preaching power so that your word may find its way to our hearts and changes in your name will be made according to your will. We pray in the name of your Son, Jesus. And all of us say, Amen. Tankou nou t ap di, ofrann damou sa a ke kretyen Filip yo, yo te voye pa Epafwodit bay Pòl, se youn ki gen yon efè patikilye sou apot la. E li, nan kondisyon ke l fèt la, li di sa se yon ofrann damou ke Bondye li menm li apwouve. E kòm Bondye apwouve li, nan vèsè 19 la, nou sot li, pa vre? Ki sa l di? C'est que Bondye pourvoira à tous vos besoins. Pwomès sa a tankou yon chèk. Se yon pwomès ki fèt nan yon chèk pou Filipyen yo. Men pa nenpòt kèl chèk ou kapab jwenn anndan yon lèt. Chèk sa a, se yon chèk ekstraòdinè. Chèk sa a, li eksepsyonèl. Byeneme, nou pa ta renmen konnen sa k fè chèk sa a eksepsyonèl konsa? Nou genlè poko la. Ban m mande ankò. Èske nou ta renmen konnen ki sa k fè chèk sa a li eksepsyonèl konsa? Yes! Nou pral gade kèk rezon nan tan ki devan nou an ki fè ke chèk sa a, pwomès sa a, Mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ, se yon pwomès ki fèt sou fòm yon chèk ki montre ke Bondye n ap sèvi a, li ka. N a pral di Bondye kapab anpil jiskaske nou konvenk ènmi an li pa gen pouvwa sou nou. Bondye sa a, li kapab. Yes. So the Philippians, in verse 18, Paul says that their gift to him was an acceptable sacrifice, a well-pleasing sacrifice to God. And in verse 19, he said, he announced that his God shall supply all their needs in return. This announcement is a kind of promise that is wrapped into the form of a check, but not any kind of check. It is an amazing check. That check tells us that Paul's God is able. We will, in a few minutes, find out why that check is an exceptional one. It's not one that you can compare to any kind of check. Byeneme, nou konnen premyè rezon ki fè chèk sa a, e n ap rete nan vèsè 19 la sèlman. Nou pa prale okenn kote. Ou konn sa k fè chèk sa a li eksepsyonèl? Chèk sa a li eksepsyonèl paske titilè kont lan, sila ki genyen kanè a lan men n nan, mèt kont lan, se Bondye ki nan syèl la. E Bondye ki nan syèl la, kòman nou di li? Bondye ki nan syèl la, li kapab. Se premyè rezon ki fè chèk sa a li eksepsyonèl. Se Bondye ke Pòl abitye avè l la, pèmèt ke li kapab di l ap kouvri tout bezwen Filipyen yo. Poutèt ki rezon? Paske l abitye a Bondye sa a, ki se Jewova Jire, Bondye sa a ki te louvri zye Abraram lè l pa konnen, lè l gade agoch, li gade adwat. Izaak mande li, men kote viktim nan pou sakrifis la? Abraram di, Dieu y pourvoira. L ap mennen pitit li pou l al sakrifye l. Li pa konnen ki jan sa pral fini. Men yon sèl bagay, lafwa nan Bondye la di l konsa, li p ap tounen pou kont li. Paske li konnen Bondye l la, li. Pòl te abitye anpil. Se yon savan nan Ansyen Testaman li ye. He knows that story. Paul knows that story. So the promise, the first reason that that check is special, the first reason that it is an exceptional check is because the account holder is none other than God. And what we know about God, it is that He is a, n ap pale anglè maten an, li kapab. Bondye sa a, se li menm, lè w ap chèche adwat agoch, kote delivrans lan ap sòti, ou bezwen priye li pou mande li, tanpri Letènèl, louvri zye mwen, paske delivrans lan gen dwa kote w la. Ènmi an bouche zye ou, ou pa wè li. W ap chèche adwat, w ap chèche agoch, men lè ou gade anlè, Bondye di w men kote l ye. Èske gen moun ki fè eksperyans sa a maten an? Byeneme, Pòl konnen Bondye l la kapab. Nan non li, li kapab bay chèk sa a. E chèk sa a, li eksepsyonèl, paske Bondye sa a, lè w tande li beni w, pa gen pèsonn ki kapab konprann pou l retire benediksyon an nan men w. E Pòl konnen sa, mwen menm ansanm avèk ou, maten an, nou bezwen konnen sa. Chante a sot di talè a, lè Bondye beni w, li beni w. Lè Bondye beni w, li beni w nèt. Pòl knew the story of Balak, who paid this man of God, quote unquote, to curse the children of Israel. He knew something. He knew that when God blesses, no matter what curse mankind wants to send your way, it will have no effect. Kèlkeswa konplo ki mare kont ou an, depi si se sou benediksyon Bondye ou ye, l ap san zefè, paske se Bondye ki di sa. Donk, chèk sa a, li eksepsyonèl, paske sila ki gen kont lan, sila ki gen kanè a, the account holder is God, the God that is able. Sila ki gen kont lan, se Bondye ki nan syèl la. E Bondye ki nan syèl la, lè li fè yon pwomès, lè li beni ou, li beni ou. Chak fwa Pòl konnen Balaam ale pou l modi pitit Jakòb yo, sa k sot nan bouch li se yon benediksyon. Balak fache, men pa gen anyen l ka fè, paske Bondye beni, li beni, li beni nèt. Dezyèm rezon, byeneme, ki fè chèk sa a, pwomès sa a sou fòm de chèk, e chèk sa a se yon chèk ki ekstraòdinè, se yon chèk ki eksepsyonèl. N ap gade nan vèsè a ankò, se ke li kouvri tout bezwen w yo. An nou di alelouya. An nou di mèsi Bondye. The amount of the check is sufficient to cover all your needs. Let's emphasize all your needs. Whether we're talking about spiritual needs, that check is able to cover it. Whether we're talking about material needs, that check is able to cover it. Chèk sa a, sa ki fè li eksepsyonèl, se montan li kouvri a. N ap sezi pou nou wè verite Bondye yo, yo konvenkant ase pou pa oblije pase tout yon etènite ladan yo. Paske Bondye li senp nan fason ke li fè distribisyon li. Chèk sa a nou di konsa, li eksepsyonèl, paske montan li, montan li, li ap kouvri tout bezwen Filipyen yo. E an nou gade Filipyen yo, byeneme, ki te voye kado sa a bay Pòl. Yo pa t yon pakèt moun rich. Yo pa t yon pakèt moun ki chaje lajan. An nou gade Kisa Pòl di de Filipyen yo nan 2 Korentyen 8, vèsè 2? Nan 2 Korentyen 8, vèsè 2, la parole de Dieu di nou konsa, e m ape li l pou ou menm. Au milieu de beaucoup de tribulations qui les ont éprouvés, leur joie débordante et leur pauvreté profonde, ann nou souliye, pauvreté profonde, produit avec abondance de riches libéralités de leur part. Mwen menm ansanm avèk ou, pou nou fè bagay ekstraòdinè. Mwen menm ansanm avèk ou, pou nou make prezans nou. Nou pa bezwen rich kòm Krezus, paske Bondye nou an, li genyen tout bagay. Bondye nou an, li rich ase. E benediksyon l yo kouvri tout bagay. Donk nou konprann ke kretyen Filip yo, pa lafwa, yo kolekte lajan an nan mitan yo. E Pòl ki konnen sitiyasyon ekonomik yo, li rann temwayaj sa a de yo menm lè l ap pale ak Korentyen yo pou l di konsa, men nan ki kondisyon moun yo sanble kòb e yo voye ofrann sa a ba li. Wi, Bondye sa a, li apwouve ofrann sa a paske li soti dirèkteman nan kè. Pòl konnen sa. Li di konsa, pou dezyèm rezon an, chèk sa a eksepsyonèl, montan an, li kouvri tout bagay. Nou di konsa, Filipyen yo pa t pran de sipèfli yo, tankou Farizyen yo e lòt moun ki t ap rantre nan tanp yo. Men, yo te pran de strik nesesè yo pou yo kapab voye sipòte lòm de Dye ki te an prizon. Donk, Pòl gen rezon pou l di, e mon Dye, Bondye pa m nan, li p ap rete endiferan. Bondye pa m nan, nan non li, m kapab ba nou asirans sa a. Donk, chèk sa a, ki ekstraòdinè la, yo resevwa li. This check, the second reason that the check is an exceptional one, it is that it communicates the faith of the Philippians, and its amount is enough to cover all their needs. So this morning, I'm begging you, listen to this. Whatever your needs, spiritual or temporal, know that our God is able to cover it. Ann nou di mèsi Senyè. Ann nou di mèsi Dye Toupwisan. Wi, e Bondye sa a, lè w fè byen avèk sèvitè li, li pa bliye sa. Li pa bliye sa, e nan Sòm 41, sa vo lapèn, byeneme, pou nou gade 5 vèsè nan Sòm 41 apwopo de reyaksyon Bondye lè nou fè lajès nan travay li avèk sèvitè li yo. 5 premye vèsè yo di konsa: Heureux! Heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre et tu ne le livres pas au bon plaisir de ses ennemis. Si w vle ansanm avèk mwen, ou gen dwa rete la e reyalize ke chèk sa a, o non de Dye, li kouvri ni bezwen espirityèl nou, lè Bondye ap reyaji an favè pèp li, ni bezwen fizik e tanporèl yo. Donk, maten an, nou bezwen konnen, byeneme, ke Bondye nou an, tankou nou toujou di li, li kapab fè tout bagay. Efektivman, chèk sa a fè nou konnen ke Bondye nou an, li kapab. Si Filipyen yo gen pwoblèm ekonomik, sa yo bezwen konnen, Bondye ka. Si Filipyen yo ap deal avèk peche, yo kapab ale kote Bondye, paske Bondye sa a, li ka. Bondye sa a kapab, si nou konfese peche nou, li fidèl e jis pou li padone nou e pou li pirifye nou de tout inikite, byeneme. E si Filipyen yo ta ale kote Bondye, paske yo gen pwoblèm santimantal, Bondye sa li kapab. E si yo gen pwoblèm familyal, yo kapab ale kote Bondye sa, paske chèk sa kouvri tout bagay. Yo konnen ke Bondye yo a ka, Bondye Pòl la kapab, byeneme. E maten an, nou bezwen konnen sa. E nou bezwen sonje that amazing check covers it all, as we said. And we need a witness to this. And it's King David in Psalm 41, verse 1 through 5, that tells us the range of coverage that that check is able to satisfy. Indeed, we know this morning that our God is able. Yes. Twazyèm rezon ki fè chèk sa li ekstraòdinè. Twazyèm rezon ki fè chèk sa li eksepsyonèl, nan vèsè 19 la, nan lèt ke Pòl ekri yo. Byeneme, se kapital. Montan ki bakòp chèk sa. Montan ki bakòp chèk sa, li rele kapital la, ki fè li eksepsyonèl la, se ke li genyen pwovizyon. Li genyen pwovizyon ase pou li kouvri sa li pwomèt yo. Bondye ki nan syèl la, ki fè pwomès la, li kapab. O byeneme, Bondye ki nan syèl la, li kapab efektivman bakòp pwomès li, paske chèk sa a, li vini a pwovizyon. Chèk sa a, li pa vini pou kont li. Lapot Pòl di konsa, Dieu, mon Dieu pourvoira à tous vos besoins. E konsa li di wi, twazyèmman, pou pwovizyon an, selon sa richesse. According to his riches. That is no ordinary check. E se sa Filipyen yo bezwen konnen, se ke Bondye pa gen anyen li pa kapab fè. E Bondye sa a, nan menm vèsè a nou jwenn, wi, l ap kouvri tout bagay selon richès li. Kite m di ou, pou twazyèm pwen an, si jounen jodi a la, mwen pwomèt ou on veyikil, ou gen dwa ale di tout zanmi w yo. M pwomèt ou on veyikil. Ou gen dwa ale di tout zanmi w yo, hey, guess what? Dimanch, si Dye ve, kanpe sou lakou legliz la. Wè m k ap vini, paske pastè Morilus pwomèt mwen yon veyikil. And be certain, w ap rantre la a yon bèl bisiklèt. Se la m ka rive. Men Bondye ki nan syèl la, ki pwomèt pou li kouvri tout bezwen nou yo, ki pwomèt pou li satisfè tout bezwen nou yo, kapital li genyen a dispozisyon de pwomès li a, li san limit. E sa fè nou konprann ke Bondye nou an li ka, Bondye nou an li kapab, Bondye nou an li toupwisan, Bondye nou an pa gen anyen li pa kapab fè, kèlkeswa fòm ke montay lan li pran devan ou maten an. Konnen ke pa gen montay Bondye pa kapab efase devan nou. E se kiyès ankò, si nou ta bezwen yon temwen pou koze sa a, n ap fè apèl a wa pwofèt la, se David, nan 1 Kwonik 29 vèsè 11, ki fè nou konnen ke tout bagay nan syèl la e tout bagay sou tè a, yo apateni a kiyès? A Bondye ki nan syèl la. E paske Bondye nou an, li posede tout bagay, mwen menm ansanm avèk ou, kisa nou ka di maten an? Li, Bondye nou an, li kapab. The third reason is the capital that backs up this promise. Our God is able. Because the blessing will come according to his riches. And the word of God tells us that there is no limit to God's possession. He created heaven and earth. So nothing is impossible for him. And we can say with confidence this morning that our God is able, yes, able, not only to satisfy your financial needs, but also to satisfy your spiritual needs. So that check has this exceptional quality to it. It is that it covers everything. And if you happen to be among us this morning, Something is bothering you. An obstacle is standing in your way. You don't know what you should do. You don't know what you can do. Know that you can run to Jesus. Whatever the problem, big or small, our God is able. Run to him and he will take care of it. How many people believe in that this morning? Yes, that capital covers heaven and earth. Pwomès sa ke Pòl prezante a Filipyen yo sou fòm de chèk la, li fè Filipyen yo konnen, li fè nou konnen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan ke mwen menm ansanm avèk ou, jounen jodi a, nou bezwen konnen. Nou bezwen konnen nan istwa lan. Se ke Filipyen yo gon bagay yo te fè. Pòl di nan 2 Korentyen 8 vèsè 5, Filipyen yo bay tèt yo dabò a Kris e answit a yo menm. Se Bondye ki konn transfòme, se Bondye ki konn chanje. Whatever it is ke w ap fè nan non Senyè a, konnen ke l ap pran nòt. Pa gade adwat, pa gade agoch. W ap jwenn dekourajman e yo p ap soti nan men yon nonm ki gen kòn nan tèt li. Y ap soti nan moun ou pi renmen, nan moun ou pi apresye a. Men konnen ke w ap travay pou yon pwomès, yon pwomès ki kouvri ou sou tè a osi byen ke nan syèl la. E pa konsekan, w ap kenbe tèt ou dwat, w ap kenbe rega w fikse sou Jezi, paske pa gen anyen li pa kapab fè. E Bondye sa a, se li menm ki mete nan ou bòn volonte sa a. Tout moun ki mete a la dispozisyon de Dye konpetans yo, tout moun ki mete a la dispozisyon de Dye lajan yo, tout moun ki mete a la dispozisyon de l'œuvre de Dieu, kèlkeswa talan ke Bondye konfye yo a, san distraksyon, san dekourajman, konnen ke Bondye sa a, li kapab pou li sirji, pou li louvri zye ou devan solisyon pwoblèm nan. Byeneme, mwen menm ansanm avèk ou, two souvan nou bay tèt nou pwoblèm pou ti bagay ki, in the great scheme of things, they do not mean anything. Paske Bondye nou an, li pli gran e se li n ap sèvi. Fò nou toujou sonje ke Bondye ki nan syèl la, pa gen anyen li pa kapab fè, pa gen chenn li pa kapab kase. Bondye nou an, He is able, li kapab, pa gen anyen ki enposib a li menm. Men, m ta manke, pa vre? Si m pa ta di nou, paske si w gon chèk, finalman, si w gon chèk, anpil pwovizyon, pa vre? Men chèk la, li pa siyen, sa k rive l? Ah, m panse nou t ap mande m sa. Chèk sa a, byeneme, si li pa siyen, li pa vo anyen. E maten an, byeneme, kite m fè w konnen ke chèk sa a, sila ki siyen li a, ha ha, li rele Jezikri, Jezi de Nazarèt. Pòl konbine la ni konesans li de Dye, ni konesans li du Fils de Dieu, pou li fè nou konnen ke pa gen anyen ki enposib a Bondye ke n ap sèvi a, men pou fè nou konnen tou ke sila ki mete John Hancock li, sila ki mete siyati li anba chèk la, li rele Jezikri. E pastè Morilus, kote w jwenn sa? Ann nou retounen nan vèsè 19 la ankò. Kisa vèsè 19 la di? Bondye pourvoit à tous vos besoins selon sa richesse, men avèk glwa an Jezikri. Donk, Jezikri, se li menm ki siyen chèk la. Nenpòt moun gen dwa siyen yon chèk. Sepandan, siyati sa a, byeneme, li gen pouvwa. Se Jezikri, Pitit Sovè a, ki fè nou konnen, Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. E se konsa, lè lepre a te vini, li di Jezi, konn sa k pase, si w vle w ka rann mwen pi. Matye 8, vèsè 3 di nou konsa, Jezi di l konsa, je le veux, sois pur. E imedyatman, ki sa k rive? Lepre a li ge, an nou di Bondye m nan kapab. An nou di Bondye m nan kapab. An nou di Bondye m nan kapab. Ebyen, sila ki, lè yo t ap challenge li, Panse ke se peche paralitik la ki te lakòz li nan kondisyon sa a. E pèsonn pa t ka fè anyen pou li. Jezikri, nan Mak chapit 2, vèsè 9 e 10, li di yo konsa, pou nou kapab konnen ke le Fils de l'homme, li gen pouvwa pou l padone peche, leve, kanpe, mache ban mwen. Maten an, Jezikri nou an fè nou konnen li toupwisan, Bondye ki nan syèl la fè nou konnen li kapab. Li kapab non sèlman geri maladi nou, li kapab non sèlman padone peche nou, men, byenneme, nou bezwen konnen ke Jezikri sa a, li kapab sibveni a tout bezwen nou yo. M pa konnen ki bezwen ou maten an, men yon sèl bagay, mwen konnen pwisans Jezikri. Mwen konnen pwisans Bondye. E avèk li, tout bagay deja byen. E se li menm ki mande mwen menm ansanm avèk ou menm maten an pou nou chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu, e tout lòt bagay n ap bat tèt nou pou yo a, kòman y ap vini? Y ap vini pa degi. Jesus is calling you today, whatever problem you walked in here with, and letting you know that you don't have to leave this sanctuary with that problem. Come on and lay it all at his feet. Aprè benediksyon an, si donk ou gen yon bagay ki t ap sakaje w, whatever the burden is, I invite you to come forward to lay it at Jesus' feet. He died for us on the cross. And pretty soon we're going to celebrate the Last Supper. He invites you to come to him. Bondye sa, pa gen anyen li pa ka fè. E an Jezikri, nou jwenn li kapab fè tout bagay. Pandan n ap tèmine, n ap sonje, an preparasyon pou lasèn nan, ke Bondye ke n ap sèvi a, atravè Pòl, li voye yon chèk, yon pwomès ba nou, ki envite nou a plase konfyans nou nan li menm, a pote tout pwoblèm nou yo ba li, paske li kapab rezoud yo, ke yo se pwoblèm fizik, ke yo se pwoblèm espirityèl. He's in control. He got you. He got me. He is a Bondye nou an ka, Bondye ka fè tout bagay, byenneme. Que le Seigneur vous bénisse.